Bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou dòmi, kòman nou leve? Nou espere a Jezi ou te dòmi e maten an ankò, le Senyè pèmèt ke ou reveye, ou resevwa kado lavi, ou gen lèt e le mouvman a gen rezon wi pou di Bondye mèsi. Gen moun ki te gen bon plan pou maten an, men ou konnen yo pa ka leve non paske souf la ale. Men le Senyè pèmèt ke nou menm n ap respire ankò. An nou di Bondye mèsi maten an. An nou konnen vwa sa deja, se Sè Hancy, se yon sèl randevou. An nou li, an nou medite, an nou pratike pawòl Bondye. Pa bliye, pawòl Bondye di nou san lafwa nou pa ka fè Bondye plezi. E resèt lafwa, lafwa vin de sa n tande, sa n tande vini de la parole de Dieu. Le Senyè te di avèk Jozye ke pawòl la pa elwanye bouch li, se pou l medite l maten, midi e swa. Se konsa li va genyen siksè nan tout sa l ap fè. Ebyen, si nou bezwen gen siksè nan tout sa n ap fè, ebyen, nou bezwen medite pawòl la, nou bezwen pratike pawòl la. Ah, se vrèman enpòtan, wi, n ap chache siksè, men poutan le Senyè ban nou resèt la, se pou nou medite l maten, midi e swa, se konsa n ap gen siksè nan tout sa n ap fè. Pa bliye, se yon kanpay pou nou ankouraje moun li pawòl Bondye. Ede nou fè kanpay sa non, ankouraje yon lòt moun pou li pawòl Bondye. Ah, gen moun ki ap di, ah, mwen menm, mwen, e chak fwa m kòmanse, mwen dekouraje, m gen tout malèz. Ebyen, n ap di w li pawòl Bondye, se yon lit, se yon batay, paske ènmi an konnen le jou ke nou konnen pawòl la, ebyen, li p ap ka pran nou nan riz, nou p ap pèdi batay devan l ankò, ebyen, li fè an sòt ke nou pa konnen pwomès Bondye gen pou lavi nou. E pa bliye, pandan ke n ap fè Bondye plezi, ebyen, l ap atire, epi n ap atire benediksyon vini sou lavi nou, ebyen, li fè ke nou pa konnen pawòl la pou nou pa obeyi, epi pou nou pa gen benediksyon pou li menm pou l ka toujou domine sou nou. Ebyen, maten an, an nou fè yon senp kòlè pou nou li pawòl Bondye, an nou fè gwoup 2, 3, 4, li a madanm nou, li a pitit nou, a mari nou, a kowòkè nou, a zanmi nou. Gen zanmi ke ou fè plis ke inèdtan ap pale avè l chak jou, dezèdtan. Ebyen, an nou redui nan tan pa nou, an nou pran 30 minit pou nou li pawòl Bondye, an nou pran inèdtan. Nou va wè kòman nou va grandi nan lafwa nou. Se enpòtan e enteresan e mwen garanti w, ou p ap regrèt, w ap di, ah, m regrèt dèske m pa t kòmanse li pawòl Bondye deja, paske w ap wè ki benefis ke ou jwenn, ou te konnen chak fwa ke w ap li pawòl Bondye, w ap ankouraje e moun li pawòl Bondye, se yon chanjman ke w ap fè nan anviwònman w, se yon envèsment ke w ap fè si w bezwen yon pi bon sosyete, ou bezwen yon pi bon madanm, yon pi bon mari, yon pi bon pitit, ebyen fè yo li pawòl Bondye, pandan ke pawòl Bondye ap travay yo, ebyen y ap vin chanje, n ap vin genyen yon lòt sosyete. Deja nou di w mèsi paske w ap ede nou fè kanpay sa. Paran yo, souple, ede nou fè sa, ankouraje timoun yo, mete sa nan woutin yo lè yo leve. E sitou yo pral nan vakans la, tan pou yo rete nan game tout tan, rete devan TV, ebyen, fè yo li pawòl Bondye, lè yo fini, fè yo fè yon ti rezime pou ou, e si le fo, w ap ba yo prim, pou ka ankouraje yo, pou yo ka konnen pawòl Bondye. Mèsi paske w ap ede nou fè sa, e le Senyè p ap manke pa lage benediksyon l sou lavi ou. Nou salye tout zanmi k ap swiv Pran Kouraj sou wout la. Nou di w mèsi paske ou dakò tande nou. Nou di mèsi pou tout moun ki abòne, pou tout moun ki pataje, pou tout moun ki like, ki voye kòmantè pou nou. Si ou poko abòne a paj la, ebyen se yon bon moman wi pou abòne avèk paj la e n ap ankouraje w sitou pataje. Lè w fin beni, ebyen fè yon lòt moun beni. Ou pa konn nan ki sitiyasyon l ye, ou pa konnen nan ki depresyon, paske gen moun ki avèk ou la, l ap soufri an sekrè. Li p ap janm di w zafè l, men pandan ke w voye mesaj la pou li, ebyen sa ka rafèmi li, sa ka fè l reprann wout li avèk le Senyè. E Bondye p ap manke pa devèse gras li nan lavi ou. E nou salye tout zanmi pastè nou yo ki ankouraje nou, ki priye pou nou, ki voye referans pou nou. Que le Seigneur beni w. E n ap salye zanmi nou, kolaboratris nou, Sè Julia Norval ki travay d'arrache-pied, ki fè voice message sa rive vini jwenn nou. Nou beni non le Seigneur pou don ak talan, pou anpresman ke li mete pou fè travay sa. Youn plante, youn wouze, moun ki fè grandi an, se le Seigneur, e tout glwa la, se pou Bondye e pou Bondye sèl. Jodi an la, nou prale nan Sòm 116. N ap vanse nan Sòm yo. An nou gade ki pwovizyon ke le Seigneur fè pou nou nan Sòm 116 la. Mwen renmen Seyè a paske li tande mwen. Li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Lanmò te fin vlope m. Privye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou, kè m te kase. Mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a, mwen di li, Tanpri, Seyè, delivre m non. Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Bondye nou an gen bon kè. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Mwen mèt rete kè poze, paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè a, ou delivre m anba lanmò, ou fè m sispann kriye. Pa kite m bite. Se konsa m ap mache devan Seyè a nan peyi moun vivan yo. Mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, menm lè m t ap di, Malè pa manke tonbe sou mwen. Men nan tèt chaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans, ki sa m ap fè pou Seyè a, pou tout byen li fè pou mwen yo? M a ofri yon bwason bay Seyè a, paske li delivre m. M a rele l pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini. M a fè sa m te pwomèt li a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. Seyè, mwen se youn nan sèvitè ou yo, mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi w. Se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. M a ofri bèt pou yo touye bay Seyè a. M a rele l pou m di l mèsi. Nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm nan, m a fè sa m te pwomèt li a. Louwanj pou Bondye. Amèn. Sòm 116 la, se yon sòm ke, alò yo pa di otè a non, men m t ap di se salmis David ki ekri li, paske tout sa ke n ap gade a la, se sitiyasyon lavi David, e gen kèk kòmantè tou ki di sa. Tit sòm nan se Mèsi Bondye paske ou delivre m anba lanmò. Mèsi Bondye paske ou delivre m anba lanmò a. Nou ka wè ke salmis la te nan yon sitiyasyon difisil, nan yon sitiyasyon kote ke li fè fas avèk lanmò, enben, le Seigneur mete l deyò, le Seigneur mennen l tounen. E nou, se yon sòm ke nou abitye, se yon sòm ke de louwanj, nou abitye li l nan jèn, nou abitye li l lè nou pral, lè n ap fè aksyon gras pou nou di Bondye e mèsi, e lè n ap gade e wout le Seigneur fè avèk nou, nou konn li l pou nou bay Bondye aksyon de gras, pou nou di Bondye mèsi. E nou wè salmis la ki kòmanse sòm lan, li di, Mwen renmen Seyè a, paske li tande mwen. Se premye bagay, lè ou ka gen zòrèy on moun, lè ke ou gen atansyon on moun. Salmis la di nou konsa ke li renmen Seyè a paske li tande. Dèfwa nou konn ap chache atansyon moun. Nou konn ap pale ansanm avèk on moun, epi moun nan byen lwen. N ap pale avèk mari a, li byen lwen, lespri l byen lwen, l ap gade on lòt bagay, li pa fokis, li p ap gade nou. E dèfwa nou konn pa kontan. E nou menm tou nou konn fè moun sa. Dèfwa gen moun ki vle pale ansanm avèk nou, epi nou menm n ap regle yon lòt bagay, oswa nou gen yon lòt bagay k ap domine nou, k ap pase nan tèt nou. Nou pa ka vrèman fokis, nou pa ka tande. Salmis la di, Mwen renmen Letènèl paske li tande m. Letènèl peye atansyon avèk nou. Salmis la di, li koute lapriyè mwen. Li te panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Mezanmi, Lesenyè desann jiska nou menm. Li panche zòrèy li, li mete zòrèy li bò bouch nou pou l ka tande sa n ap di a. Lesenyè bay sa anpil enpòtans lè n ap pale avèk li, ebyen li desann pou l tande nou, l panche zòrèy li bò bouch nou. Mwen kwè nan Sòm 34 la tou, li di sa, wi, li di, kan malere a kriye, Letènèl tande. Enhen, Letènèl e panche zòrèy li pou l tande nou. Nou p ap pale avèk yon moun epi ki pa okipe nou. Nou p ap pale avèk yon moun ki pa e pote atansyon ak sa n ap di la. Men n ap pale ak yon moun e ki vrèman e mete enpòtans avèk sa n ap di la. Salmis la di, mwen renmen Letènèl paske li tande m, li koute lapriyè m. Epi, li panche zòrèy li bò kote m chak fwa mwen rele l. Avan menm ou rele Letènèl, Letènèl ki nan, dayè li omniprezan, li tout kote. Enben, zòrèy li prè pou li tande nou. Mwen vin konprann dèfwa, nou kite Bondye pou nou pale, e zòrèy Bondye ki prè pou tande nou an, nou kite li, epi n al pale nan zòrèy lòt moun ki pa pote atansyon avèk nou. Nou vle pale avèk moun ki pa mete pyès enterè nan sa n ap di a. Gade maten an, salmis la ap ban nou leson, wi, pou nou konnen lè nou antrave, lè nou bezwen pale, enben gon zòrèy ki prè pou tande nou. A, maten an, m pa konn nan ki sitiyasyon ke w ye, m pa konnen ki konbyen kote deja w al rakonte zafè w, enben yo pa okipe w, yo imilye w, yo fè w wont, enben gon kote pou w al pale, paske moun sa, lè w pale l ap tande, lè w pale l ap tande lapriyè ou, epi l ap panche zòrèy li. Salmis la di, se pa on lè non, men chak fwa mwen rele l. Epi li di, lanmò te fin vlope m, plivye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. A, nou konnen, e se sa k fè m di se David ki ekri Sòm 116 la, wi, paske lè n ap gade pakou David, n ap gade David k ap kouri devan pitit li, n ap gade David k ap kouri devan wa Sayil, n ap gade David ki rive e tout bagay, tout kondisyon reyini pou David mouri. David rantre nan wòch la, nan kwòt la, l al kache, epi men Sayil k ap chache l. Pa gen pyès kote li ka ale, li pa gen pyès, li pa gen anyen ke l ka fè, se sof ke Sayil, Sayil pran l. Ebyen, ou konn sa Lesenyè fè? Lesenyè fè fil anasi pran bouch kwòt la kote l te kache a, wòch la, nan twou wòch la. Lesenyè fè fil anasi pran l. Ebyen, pliske fil anasi pran bouch twou a, ebyen, Sayil pase, li wè pa ka gen moun la. Lesenyè sèvi avèk fil anasi pou l mete pitit kòm zam de defans, pou l mete pitit li deyò. Lè sa vle di a lanmò te fin vlope m, a, li rantre kote moun e mouri yo pa, kote moun mouri pa tounen, kote lè moun yo ale yo pa tounen an. Salmis la konn sa l ap di, li rive ankò nan peyi moun Filisten yo, epi yo mennen l devan Abimelèk, e wa. Epi, salmis la rive devan wa, yo di, men se li ki te touye Golyat la, wi, se ènmi fawouch nou, wi. David pran pòz moun fou li la a, li fè e bave tonbe sou bab li la. Lè Abimelèk gade sa, li di konsa, pa gen ase moun fou nan peyi a. Yo fè yo voye David ale, David soti. Gen rezon pou l di, mwen te fin, lanmò te fin vlope m. Plivye lanmò te tonbe sou mwen yon sèl kou. Kè m te kase, mwen te nan gwo lapenn. Lè m wè sa, mwen rele Seyè a. Mwen di li, tanpri, Seyè, delivre m non. A, salmis la adrese lapriyè li avèk Lesenyè. Mes chers amis, dèfwa, n ap frape pòt, e kote ke gen moun anndan, wi, yo pa louvri pou nou. N al chache kote ki pa genyen. E dèfwa konn genyen, men yo pa ban nou. Men Lesenyè di, chèche, n a va jwenn. Depi n ap chèche ka Bondye pa janm pa genyen. Kèlkeswa sa w bezwen, Lesenyè genyen l pou ou. Lesenyè ap tann. Annou frape. Salmis la adrese lapriyè li, li di, mwen rele Seyè a, kè m te kase. A, gen de sitiyasyon nan lavi, se nòmal pou kè w kase, gen de pwoblèm ki rive w nan lavi, ou dwe parèt nan kot la, ou dwe parèt devan jij la, e dosye a pa bon vre non, ou antò, men le Seigneur kanpe pou ou, e dèfwa ou pa gen bon avoka non, le Seigneur parèt nan kot la, li fè avoka w, le Seigneur parèt nan maladi a, yon maladi ke doktè di pa genyen, e solisyon pa genyen, e medikaman pou li, paske tout moun ou wè ki pase nan kafou sa yo pa tounen, ebyen le Seigneur li menm, tankou m t ap di, mèt de lenposib la, ebyen li gen pouvwa pou li mete w deyò. Salmis la di, plivye lanmò fin vlope m wi, yon pakèt fwa plivye lanmò fin vlope nou vre wi, maladi a kòmanse ap fini avèk nou, a move lavi ap bat nou. Men li di, lè mwen rele Seyè a, Seyè a tande mwen. Li di, Seyè a gen kè sansib, li pa gen patipri. Amèn. Le Seigneur gen kè sansib. Li pa gen patipri. Le Seigneur gen jistis. Bondye nou an gen bon kè. Bondye nou an gen bonte. Seyè a pwoteje moun ki san sekou. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Salmis la ap temwaye, li di lè l te nan malè. Ou pa sonje non malè ke w te ye, le Seigneur mete w deyò. Ou pa sonje aksidan sa ke w te fè, tout tolos, tout moun ap gade machin nan, men yo mande w kòman w fè viv, enben menm ou menm ou pa konnen non. Le Seigneur mete w deyò, le Seigneur mete w vivan. Lè mwen te nan malè, se li ki te sove mwen. Machin nan totolos, men ou menm, ou vivan, w ap bay Bondye glwa. Mwen mèt rete byen poze. Ah, bon, sa se yon lòt koze, sa se yon lòt dimansyon de konfyans pou w genyen gwo lapenn, pou gen gwo difikilte, pou gen gwo van, gwo tanpèt, epi pou kè w pa kase. Sa ta di, mwen mèt rete kè poze. Mwen mèt rete kè poze. O, maten an, sezi pawòl sa non. Le Seigneur ap di w, menm si w wè gen gwo van, gwo tanpèt, ou mèt rete kè poze, paske se le Seigneur ki sou dosye w la. Paske Seyè a te bon pou mwen. Seyè, ou delivre m anba lanmò. Ou fè m sispann kriye. Ah, maten an, m pa konnen non si ou anba yon tray, tout tan w ap kriye, enben, salmis la ap di w, le Seigneur gen pouvwa pou li seche dlo nan zye w la, ou gon tristès, ah, ou gon sitiyasyon ki ap bat ou, chak fwa w al kouche dlo ap ponpe nan je w, salmis la di, ou fè m sispann kriye. Enben, maten an, le Seigneur gen pouvwa, wi, pou l fè w sispann kriye, li gen pouvwa pou l seche dlo sa nan je w, li di, ou pa kite m bite, le Seigneur gen pouvwa pou l rafèmi pa ou yo. Se konsa m ap mache devan Seyè a nan peyi moun vivan. Salmis la ap temwaye, mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a, menm lè m t ap di, malè pa manke tonbe sou mwen. A, malè ka tonbe sou ou, men nan malè yo kite konfyans ou nan Bondye. Tankou m t ap di fwa pase a, se te nan Sòm 114 la. Ebyen, annou retire je nou sou pwoblèm yo, annou mete je nou pito sou Jezi. Salmis la di konsa ke, a, malè pa manke tonbe sou mwen, anpil malè tonbe sou li, men li te kenbe konfyans li nan Seyè a. Maten an, nan sitiyasyon ke ou ye a, ebyen, kenbe konfyans ou nan Seyè a. E pa nan gouvènman pou konfyans ou ye non, e pa nan yon zanmi, nan yon fanmi, nan yon mari, nan yon moun ki gen mwayen. E defwa moun nan gen dwa gen mwayen, men l pa vle ede w. Men le Seigneur li menm, li vle e li kapab. A, gen moun ki ta vle, men ki pa kapab. Men le Seigneur li vle e li kapab. Salmis la di, menm lè malè pa t manke tonbe sou mwen, men mwen te kenbe konfyans mwen fèm nan Seyè a. Maten an, wi, se nan Seyè a, wi, pou kenbe konfyans ou fèm. Men nan tèt chaje mwen te ye a, lè m t ap di, Ou pa ka fè pèsonn konfyans. A, dèfwa ou pa ka fè moun konfyans, men ou ka fè le Senyè konfyans. E Labib di nou sa, malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Dèfwa ke e fwa nou deplase, paske fwa nou nan zanmi, fwa nou nan madanm, fwa nou nan pitit, fwa nou nan mari, gen moun ke nou te fè anpil byen, nou te konprann ke lè nou nan sitiyasyon difisil, yo t ap la pou nou, men malerezman, yo pa la pou nou. Se pawòl Bondye ki di sa, malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Ebyen, se nan men le Senyè pou nou mete konfyans nou, se nan Senyè a pou nou mete konfyans nou. Kisa m ap fè pou Seyè a? Pou tout byen li fè pou mwen yo. Bon, kounye a la, salmis ap gade tout sa le Senyè fè pou li, men li di, men kisa m ta fè pou Seyè a? Kisa w ta fè pou kote Bondye soti avè w? Ebyen, chak jou lavi w ta sipoze yon lavi aksyon de gras. Salmis la di, m ap ofri yon bwason bay Seyè a paske li delivre m. M ap rele l pou m di l mèsi. Salmis la di, men kisa l ap fè pou Seyè a? Li di l ap bay aksyon de gras. Li di nan mitan tout pèp Bondye a, lè yo reyini, l ap bay temwanyaj la. M ap fè sa m te pwomèt li a. A, salmis la di l ap kenbe ve ke l te fè avèk Senyè a. Dèfwa nou fè ve avèk Senyè a, nou di, Senyè, si w retire m nan sitiyasyon sa a, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Ebyen, kou nou soti nan sitiyasyon an, nou bliye, nou pa fè sa ke nou te pwomèt la. Salmis la di, m ap fè sa m te di e m ap fè a. Sa fè Seyè a lapenn anpil lè li wè youn nan moun k ap sèvi l yo mouri. A, Senyè a, mwen se youn nan sèvitè ou yo, mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi w. Salmis la tou ap montre nou ke paran li te konn sèvi Bondye tou, paske li di, mwen se pitit manman m, manman salmis la, li konn sèvi Bondye, e nou wè ki benediksyon lè n ap sèvi Bondye nan krent, nan tranbleman, lè n ap obeyi, ebyen menm pitit nou yo, yo benefisye de sa, e nou wè salmis la, e raple le Senyè, li di, mwen se pitit manman m ki te toujou sèvi w, se ou ki te kase kòd ki te mare m yo. A, maten w santi w mare, kèlkeswa kote w ta mare, kèlkeswa sa ke w genyen w ap regle, w pa ka regle, ebyen le Senyè genyen pouvwa pou l demare yo. Li di, m a ofri bèt pou yo touye bay Senyè a. M ap rele pou m di l mèsi nan mitan tout pèp Bondye a lè yo reyini, nan mitan kay li a, nan mitan lavil Jerizalèm nan, m ap fè sa m te pwomèt la. Salmis la fè aksyon de gras. Salmis la di, bon, nan mitan pèp Bondye a, e l ap fè aksyon de gras nan kay Bondye a, l ap fè aksyon de gras. Li di, nan lavil Jerizalèm nan, a salmis la ap mache bay temwanyaj la tout kote, e li di l ap kenbe pawòl li. Maten an, m pa konn nan ki sitiyasyon ke ou ye, ki pli vye lanmò ki tonbe sou ou a, kote w ye a vre, ou santi kò w prale, sitiyasyon an di, e sitiyasyon an long, ou pa konn sa pou fè, ou anba detrès, ou anba depresyon, ou anba imilyasyon, ou anba lawont, ebyen, kèlkeswa sitiyasyon ke ou ta ye, ebyen, salmis la di, mwen te rele Seyè a, li tande m. Ebyen, maten an, èske ou vle rele Seyè a nan sitiyasyon an? Petèt w ap di, a, m ap rele yon bon tan, wi. Pa bliye, o tan make, o tan fikse, l ap reponn ou, li tande. Li tande, dèfwa ke li vle ke nou aprann de leson de moman eprèv, de moman difisil yo. Le Senyè tande, petèt tou, e ou santi ke w twò fon, e ou pa rele Seyè a, pa gen sitiyasyon ke w twò fon ke le Senyè pa ka mete w deyò. Sètèn fwa nou rele Bondye nan ti pwoblèm, nou pa rele l nan gwo pwoblèm yo. Se nan tout sikonstans pou nou rele Bondye. Dèfwa, se nan gwo pwoblèm, nou pa rele l nan ti pwoblèm, epi nou wè ti pwoblèm nan ap bat nou. Ebyen, maten an, vin kote papa w non, vini non. Menm jan salmis la, li fè nou konnen ke mwen renmen Bondye paske li tande mwen, li panche zòrèy. Ebyen, le Senyè ap tande w, poukisa w nan lòt zòrèy? Poukisa w bezwen lòt moun ki pou tande w epi ki imilye w? W al frape lòt pòt, yo la, yo pa ouvri pou ou. W al mande kote genyen, wi, men yo pa ba ou. Dèfwa tou yo vle ba ou, men yo pa kapab. Ebyen, vini kote Lesenyè, vin nan pi bon pòt la, vin chèche pi bon kote a, vin frape, vin mande kote w ap jwenn nan. Moun ki pote atansyon avè w, l ap tande w. Gen de wont n al pran, se nou k chache li, paske Lesenyè, e nou kite Bondye, ebyen n al chache sekou lòt kote. Lesenyè di nou mèt vini, ebyen n al lòt kote, epi lè nou fin pran kont wont nou, epi se lè sa n sonje Bondye. Ebyen vini non maten an, kèlkeswa sikonstans ki twòp pou ou a, Lesenyè ap di w pran kouraj sou wout la, paske li la avè w, l ap fòtifye w. Menm jan ke leve salmis la ki di, e pli vye lanmò te fin kouvri mwen, salmis la, lanmò, li wè lanmò divi k ap vin jwenn li, wi, men Lesenyè mete l deyò maten an, Lesenyè genyen plan pou li mete w deyò. Lesenyè gen plan pou l fè w kontan, e plan la, e wont sa ke dyab la mete sou lavi w, li mete yon echèk sou lavi w, yon plan echèk li gen pou ou, ebyen Lesenyè li di konsa plan ke l gen pou nou, e pwojè ke l gen pou nou, se pwojè pou n gen avni e esperans. Sonje sa non, di tèt ou sa non, nan sitiyasyon ke w ye a, ebyen se pa pwojè malè Bondye gen pou ou, se pwojè pou l fè kè w kontan. An nou lapriyè maten an, pou nou di Bondye mèsi pou mesaj pawòl li. Papa nou ki pi wo nan syèl la, nou rann aksyon de gras a non w, nou glorifye w, nou selebre w, nou salmodye w. Nou di w mèsi pou revelasyon pawòl ou nan lavi nou. O, salmis la di, mwen renmen Letènèl, paske li tande m. O, mèsi wi, Senyè, paske ou tande nou. A nou ka temwanye sa. Gen sitiyasyon nou te ye, nou konprann nou pa t ap sòti, ou mete nou deyò. Ou sòti e ou fè pi gwo bagay deja. Si sitiyasyon sa pa ta dwe ap fè nou kriye, pa ta dwe ap fè nou fè tenten. Men Senyè, maten, anpil fwa nou bliye, wi. Men salmis la di nou konsa, ou siye dlo nan zye l la. Nou kwè maten an, gen anpil dlo w ap siye. Nou kwè maten an, gen anpil dosye ke w ap regle, gen anpil defi w ap leve, gen anpil kè w ap fè kontan maten an, Senyè. Si w voye pawòl sa, se ke gen kè ou vle rafèmi, gen kè ou vle fè kontan, Senyè, gen sitiyasyon de wont, de imilyasyon ke ou vle chanje, epi ou leve tèt nou. O, beni nou, o Pè, chak grenn moun k ap tande mesaj sa, Senyè, ede nou pou nou konnen, Senyè, se nan zòrèy ou pou nou vin pale. Se avè w pou nou pale, paske ou toujou pote atansyon. Senyè, anpil fwa n ap chache moun, wi, n ap chache, n ap flate moun pou tande nou, epi yo pa menm bezwen tande nou. Men ou menm ou la, Senyè, zòrèy ou dispoze, disponib pou tande nou. Beni nou maten, Senyè, ede nou pou nou sonje pawòl sa, pou nou pa kite depresyon ap pran nou, paske nou te bezwen pale a mari a, li pa vle pale, li pa vle tande nou. Nou te vle pale a bòs travay la, li fè nou malonèt, epi sa w tande la, depresyon ap pran nou. Senyè, nou gen yon, Senyè, nou gen zòrèy ou, bon, ki lòt zòrèy pou nou gen ankò? A maten, Senyè, nou di w mèsi, Senyè, paske ou raple nou sa. Anpil fwa, Senyè Dye, sa yo echape nou. Maten, Senyè, nou mande w, tanpri, pran kè nou, pran nanm nou, pran panse nou, e nou pote lespri nou ba ou, Senyè, nou pote ba ou yon jounen ki deja kòmanse. Nou mande w, tanpri, pèmèt ke nou pase yon bòn jounen anba pwoteksyon divin ou, Senyè. Rantre nan tout sitiyasyon difisil yo e transfòme yo. Beni nou, o Pè, nou pa priye w paske nou konn priye ni gen merit. Men nou mande w tout gras ak padon pou peche nou yo, o non de Jezi k ap reye o syèkle dè syèkle. Amèn. Bondye beni w, pase yon bòn jounen nan Lesenyè. Amèn.